message. Moi, je suis pas là pour entrer dans la mafia. Je suis pas là pour Premye minis nan peyi Kongo. Se gouvèneman l lan menm ki te pran desizyon pou yo te bay bandi sa yo pèn de mò. Yo menm yo rele yo teyoris, nou menm lakay nou, nou rele yo bandi paske nou pa ba yo wòl yo. Nèg sa fon deklarasyon devan laprès, mezanmi, tout moun rete bouch be. M pa kwè gen yon otorite an Ayiti ki t ap ka fè deklarasyon sa. Paske tout gen tou nan manch. Si videyo sa enterese w, bay yon like, abòne, kòmante. Pa fè kòmantè yo long senpleman. Mezanmi, tande deklarasyon towo a. Towo a pa gen tou nan manch menm jan avèk otorite peyi Dayiti yo. Tande wi, tande wi pèp la. En fait, le temps des hommes forts est révolu. Le chef de l'État, lorsqu'il me nomme, c'était déjà en soi une révolution. Et les gens auraient dû comprendre le message. Moi, je suis pas là pour entrer dans la mafia. Je suis pas là pour ça. Ils ont tenté de me faire entrer dans leur réseau, j'ai refusé. Et ils le savent. Ils voulaient que j'habite Gombe comme eux, j'ai refusé. Vous m'avez vu changer de véhicule depuis que je suis ministre ? Combien de fois ne m'ont-ils pas demandé de changer de véhicule ? Combien de fois ne m'ont-ils pas demandé d'avoir une villa aussi à Gombe comme eux ? Ils veulent que je puisse parler ? Combien de fois ne font-ils pas des voyages à l'étranger ? Vous m'avez vu faire un seul voyage à l'étranger ? Mes chers compatriotes, l'heure est grave. Les choses doivent changer et impérativement changer. Il n'y a que deux, trois, quatre hommes qui peuvent faire changer les choses dans ce pays. Et je suis inscrit dans cette ligne-là. Le ministre de la Justice est contre tous les réseaux mafieux. Si un magistrat